Chak jou m vini la, m toujou pale mal a gason. Kòman gason pa bon, kòman gason mechan, kòman gason this, kòman gason that. Jodi a m pa vin pale mal a gason, men m vin pale byen de gason. Gason ki bon gason. Gason m di wi! Anpil fwa, mwen menm, nou menm fanm ayisyèn, nou toujou ap di gason pa bon, gason pa bon, gason, nèg sa brize kè ranm, i banm on pitit, i kite make pit la, gade gason sa sesi, gason sa sela. Èske w konnen se anpil fwa se ou ki koz yon nèg pa bon? Èske w konnen anpil fwa se ou menm ki koz on nèg ba w on pitit epi jan nou rele l la, pitit san papa? Dèfwa, ou rankontre yon moun. Ou pa menm konnen moun nan ase. Ou tèlman plenyen pwoblèm w ba moun nan, moun nan kouri. Yo konn rele, yo di tout fanm se visye. Se pa nou tout. Ou tèlman di rakonte moun nan kòman, gade manman w gen pwoblèm, grann w, tantann w, tout zantray w. Men pwoblèm, i kouri l ale. Nou te gentan fè bagay, epi w di, ò i fin fè bagay a ke m l ale. E pa vre. Ou gentan fè tèt ay cho. Ou gentan montre ou pa gen rèv. Ou gentan montre gade ale m gen twòp pwoblèm, m gen twòp pwoblèm. Se nou dèfwa ki pou son gason ki di nèg la fin fè bagay ake nou, l ale. Dèfwa ou rankontre yon nèg, ou pa menm konnen nèg la ase. Ou griyen bouboun ou san chosèt. Ou fè bagay ake nèg la. Ou gwòs. Gason pa pote pitit. Gason mete pitit. Ou gwòs. Ou pa te konnen konbyen lòt ti fanm nèg la te genyen. San konte maladi ou te ka pran. Gade, ou pa konnen ki vi nèg la ap mennen. Ou pa konnen konbyen tan li te bezwen pou li soti nan sa l ye a, ou vini ou di ou gwòs. Madanm marye k ansent, madmwazèl. Èske w tande m kouzin? Ou di nèg la ou gwòs. Konnya la, nèg la di ke li pa pare sa w ap fè. Ou vekse paske li di sa w ap fè. Wi, li gen dwa di sa w ap fè. Bon, li konnen li menm jiska mentnan, li gen 34, 35 an, se la ka manman l ake papa l ye, se yo k ap lonje 2 dola kamyonèt bay. Epi, ou nan peyi di, menm si w pa nan peyi di, moun nan gen dwa pa pare, ou di, ou gwòs. Oke, ou fè pit la. Paske nan tèt pa w, ou te kouri gwòs, ou panse pit la te ka kenbe nèg la. Pitit pa kenbe gason, kouzin. Pa enkyete w, pa ba tèt w manti. Oh, pit la fèt. Pou sa yo ki an Ayiti a, yo pa kite timoun nan wè papa yo. Lè y ap joure timoun nan, yo joure ras a papa w. Men se ou ki te leve nèg la, masè. Lè yo nan peyi etranje, yo bay nèg la child support. Men, child support p ap fè nèg la renmen w, li p ap fè l tounen ak ou. L ap ba timoun nan mwens ke sa li te bay la. Gen fanm ki konprann sa avèk sa pou yo fè nèg mache Etazini. L ap peye ti kòb la. L ap bay ti kòb la. Gade, ou pa gen dwa janm jwenn bwa sa nan janm ou ankò. Paske anpil fanm ap fè nèg yo pase mizè. Se pa timoun nan yo vle nèg la okipe vre non. Se nèg la yo bezwen nan mitan fòt janm a yo. Anpil nan yo ap mache, rele nèg la nan kot, bay nèg la pwoblèm, ba madanm a nèg la pwoblèm, ba fanm nèg la genyen pwoblèm. Se pa pou timoun nan vre non. Se bwa yo bezwen nan janm a yo. Men, gade kouzin, ou p ap jwenn li. Si gade, ou wè pitit, Se yon bagay kòmsi lè w gen yon pitit ansanm avèk yon moun pou di gade nèg sa se li k papa pitan m mwen se manman pitan nèg sa. Nou gon byen a de. Se sèl lanmò wi ki ka met yon ti distans nan lyen sa. E pa separe non, paske w ap toujou panse ah m te pèdi yon pitit pou mesye sa. Fanm sa te pèdi yon pitit pou mwen, nou te gen yon timoun ansanm. L ap di sa se manman pitay, papa pitay. Ou joure nèg la, nèg sa pa bon, li banm gwòs la. Li te di w li te pare pou li te fè pitit. Èske ou menm ou te mande l ki sa li vle? Dèfwa nou rankontre nèg la, Avèk presyon ke nou bezwen on nèg, nou kouri mete men sou nèg la, maryaj la vini nou pran y. Sa k vini an nou pran y. Men nou pa janm pale ak moun nan, pa gen kenn abitid nou ka pale ak moun nan pou konnen kisa w vle cheri. Kisa nou ka fè ansanm? Nou maltrete mesye yo anpil. Nou maltrete yo lè nou fin pran gwòs an nou nan man yo. Epi apre sa pou nou konprann n ap fè yo mache ak pitit. Cheri l ap ba w gwòs si gen madanm l ap ret ak madanm ay oubyen l ap al chèche lòt fanm ay. Pit la pa ka fè y ret ak ou. Ou ta va touye fanm i genyen an, nenpòt jan w ta va kanpe an kwa, l ap still pa vle wè w. Paske gason, yo tankou ti bebe. Ou ka ap fè bagay ake nèg la, lè aprè i voye, i di w konsa ke Mezon Blanch se pou li, e l ap ba w li. Paske gade, ou wè bagay la, e nan tèt ay l ap soti, nan moman i dous la, i ka di nenpòt bagay. Imedyatman i fini i bliye tout sa i te di. Lè nèg la vini nan vi w, pa kouri ou rakonte nèg la pwoblèm ou. Pa kouri sò ok mwen menm ok m gen twòp laj m bezwen fon pitit. Èske nèg ki nan vi w la gen menm panse avè w? Èske i pare pou bagay sa yo? Ki eksperyans nèg nan vi w la te fè avan, kounye a la i ta vle pran tan i pa ta vle tonbe nan menm gagòt la ankò? Kisa w vle? Kòmsi kisa w, èske w konnen vrèman ki bezwen nèg la genyen? Dèfwa w ap fè bagay ake nèg la, ou wè nèg la ap rele, l ap sesi, l ap bagay, ou panse i dous, i pa dous pou nèg la. Se pa konsa i ta vle y. Se pa nan fason sa i ta vle y. Men, ou pa bay nèg la chans pou l eksprime li, ou pa bay nèg la chans pou i pale w kritike nèg la, w di i pa bon. Nèg la predi travay pou ou. Gen de fanm ki konn gen seri de bon nèg nan man yo. Krèm gason ayisyen. Krèm, bon krèm gason ayisyen. Yo maltrete nèg yo. Yo dòmi ak pantalèt. Bon mezanmi, ou ka gen nèg pou w ap dòmi ak pantalèt? Si nan lannwit lan i gon tèt fè mal i bezwen pran ti medikaman, sa w ap kòmsi pou i nan redi retire tout bagay sa yo. Ou voye i deyò. Ou voye i nan bouzendri. Lè yo pa bon apre sa pou di nèg la vagabon. Gen nèg la, gen fanm nan ki pa janm konnen sa k rele, kòmsi ba nèg a yon ti tan, ba nèg, gen nèg ki jwenn li, tande, gen gason ou mèt te bay lanmou, ou fè tout bagay pou li, sa l ap fè a li l ap okipe, li p ap stop. Men gen nèg la ki ta renmen, oh jodi a m ta renmen se madanm an m ki bouyi yon bagay pou m manje. M ta renmen wè madanm an m k ap lave yon slip an m. M ta renmen wè madanm an m k ap fè yon bwat pou mwen, pou m ap, k ap fè bwat pou mwen pou m ay travay. K ap, m ta renmen wè madanm an m k ap mete yon kiyè manje nan bouch an m. E tout rèv an m pou m ta va wè madanm an m k ap rele m mande m si m manje, kote m ye, sa m fè. Se tout rèv an m pou m ta wè madanm an m k ap di m cheri aswè a m ap sot avè w. Se tout rèv an m pou m ta va wè se madanm an m cheri men sa m achte fè w kado. Cheri m fè w kado kòb sa. W ap travay, l ap travay, sa vle di bil yo twòp. Gade, gen nèg la ki ta renmen, menm si se yon 50 dola. Menm lè l ap travay, l ap fè plis kòb pase w, li ta renmen wè se ou. Gen seri de ti detay ou wè yon gason ta va bezwen nan men yon fanm ki koz li soti, lè li pran li deyò, oubyen li gen yon fanm ou tande ki mèt fanm, e se medam yo ki koz. Gade, yo pran pòz granmoun, yo pran pòz sesi sela, yo marye, yo pap sesi, yo pap sela. Ou wè sesi ou pap sela a, se pou sesi sela sa menm i kole nan mounda yon lòt ki swadizan ti mennaj akote, fanm deyò, jan nou rele yo a. Lè w gon gason nan men w, gason an bon, trete i byen. Paske bon gason pa janm jwenn bon fanm. Bon fanm pa janm jwenn bon gason. Medam, pa fè mesye yo kouri avèk pwoblèm. Panse, fè biznis, travay, fè nenpòt bagay. Se vre m ka gon pwoblèm nèg anm ede m. Se vre m ka gon pwoblèm m adrese nèg anm. Men i pa papa m. Depi i vini pou m gentan di i konsa ke gran gran zansèt anm te mouri, m bezwen tere yo. Pou ou panse i vin tere moun nan fanmi yo, i vin okipe tout fanmi yo. Nou fè erè sa. Gen fanm! Y ap bay, gen nèg yo gen nan vi a yo. Y ap bay nèg la seri de gwo egzijans. Manman nèg la la. Pita nèg la la. On goud pa pral jwenn timoun yo. On goud pa pral jwenn fanmi a nèg la non. Yo menm y ap byen pase. Nèg sa, lè y jwenn on ti fanm k ap di cheri, ou te voye sa bay timoun yo, ou te sesi, l ap bay. Lè w jwenn on bon krèm nèg ayisyen medam, jere y. Gen bon gason. Gen gason m di w ki p ap twonpe madanm a y. I fidèl a madanm e. Mwen depi on nèg fidèl avèm wap manje tout krèm janm, wap manje tout anndanm, tout nigrit anm depi w fidèl. Paskem son fanm ki jalouz. Tout moun gen dwa pa menm jan avèm men lè w pa fidèl tou pitanm, map viv ak ou la m rayi w wi. M rayi w, m ka ap viv ak ou, m ka nenpòt jan ansanm avè w, ou wè dan m ap griyen, m rayi w anndan kè an wi. Paske m pa renmen pataje nèg an m, m pa renmen share nèg an m. Si i gen mèt ay son ti kal m ap pran, m ap pran y nan ti limit an m tou piti. Men depi se kinan m ye m vle ouvri kò an m ou menm ou konprann ou enfidèl, hum, kè an m fè m mal pou ou. Sispann di mesye yo pa bon. Gason ayisyen, son pakèt krèm bagay, son pakèt bon bagay yo ye. Sa ki bon an di y bon, sa k pa bon an y pa bon. Manzè kapwaz.